Bonjou, bonswa, kòman nou ye abòne mwen yo, sa k ap fèt? Ou menm ki fenk tonbe sou chanèl sa, pa bliye kite yon kòmantè, like, abòne avèk chanèl la pou plis videyo. Yon gran mèsi a tout moun ki gentan abòne a chanèl la, mèsi ansyen abòne m yo, mèsi nouvo abòne mwen yo. Toujou pataje videyo m yo, kite yon kòmantè, like. San pèdi tan, n ap antre nan videyo a. Videyo m jodi a, kisa l ye? M fè ti videyo sa pou m pale avèk Westerlie. M wè k ap fè ti kriye, k ap pote ti konsèy. Pafwa w kite yon moun pou pa bon, w al tonbe sou yon lòt, ou panse sa pi bon. Ban m di nou yon bagay mètdam. Kòman nou panse lavi? Ou te anfas Fednaelle, ok, tout lè Fednaelle te avèk Lion, ou te anfas yo. Jounen jodi a ou panse Lion an t ap antre nan forè w la, s on bagay serye l ta pral regle? Lion ap plimen l ale. Wouyy! M kontan travay sa Lion ap fè a, paske nou toujou panse lè yon moun tonbe nan yon pwoblèm se bon l pa t bon, nou menm n ap pi bon. E vre! Nou fè erè. Ok! Nou fè erè. Si Fednaelle pa t bon, Lion fè l sa, kote Fednaelle soti a Lion, kote Lion soti a Fednaelle. Paske yo tou de fè pou lòt. Paske nan moman Fednaelle t ap soufri, se te Lion ki te la pou li. Se te Lion ki te mete souri sou lèv li. Ok. Jounen jodi a sa pase konsa, ou menm ou kouri antre ou konnen sa ta pral pi bon. Oh oh. Pa fè sa machè. Seche dlo nan je w la tande. Seche dlo nan je w la. E ou fenk kare kriye, ou fenk kare wè. Wouyy! Lè nou wè yon fi parèy nou tonbe nan yon sitiyasyon, ou menm tranpe bab ou cheri. W al antre nan forè a ou panse ou ta pral pase pou pi bon? Ok, w ap konn jòj. Lion ap plimen nou tout epi l ale. Ok. L ap plimen nou tout n ale. Pa bliye w te anfas Fednaelle avèk tout Lion. Jounen jodi a w al antre nan forè a, w al pase pou pi bon. Fednaelle pa t bon, se mwen menm ki bon. E vre, Fednaelle te mal pran, ou menm w ap byen pran. W ap konn jòj cheri, ou fenk kare kriye. Se pou nou pran sa pou yon egzanp. Lè nou wè yon bagay rive yon fi parèy nou, li ka rive nou tou. Sa ka rive nou tou. Ok. Sa ka rive nou tou. Pa kouri antre dèske l avèk Fednaelle pa ansanm ou menm ou kouri antre ou konnen ou pral pi bon. Se pa vre cheri. Westerlie pran fòm kò w tande ti cheri. Pran fòm kò w. Lion an gen pou l antre nan forè nou an, li raboure forè a, li manje vyann, li manje zo, li pa kite anyen. Epi l vire bounda l l ale. Ok. Se sèl ti mesaj sa m t ap pote wi. Yon gran mèsi ou menm ki pral gade videyo sa. Bay yon like, kite yon kòmantè, bay opinyon pa w sou videyo sa. Ok, se te zanmi ou Fantud ki te antre lakay ou avèk ti tèt videyo sa. Yon gran plèzi, mèsi tout moun. Tchaw, tchaw. Rete tann pou yon lòt videyo ankò. Bizou. Mwa!